Wèl, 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 wèl. Zanmi mwen yo, konpatriyòt mwen, youtubè, kòman nou ye? Jodi a m pote yon vrèman enfòmasyon pou ou. Kote w ap kapab libere ou menm ki gen pwoblèm avèk Google AdSense ou. Kote ke ou te monetize deja, YouTube demonetize ou, kòman ou kapab fè pou kreye yon kont AdSense ki pi fasil sou chanèl la. An nou kòmanse sou, ann gade pou nou wè kòman nou kapab fè travay sa ki vrèman ekstraòdinè. An nou swiv ansanm avèk mwen kòman m pral kòmanse pou nou kapab kreye yon Google AdSense kote ke ou gen pwoblèm, zanmi mwen yo. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ou kapab jwenn tout enfòmasyon kote ke ou jwenn 3 ti flèch kote li di w retire sou pèsonalize, ou kapab mete l sou tout. Dèske ou fè sa, ou tire sou pèsonalize, ou mete l sou tout, l ap vrèman enpòtan a chak fwa ke nou lage yon videyo, w ap jwenn li. Sof ke mwen te fè yon poze, m pa janm travay, men mwen moute kif kif pou m kapab travay, pou m kapab pote vrèman enfòmasyon pou nou. An nou swiv ansanm avèk mwen kòman nou pral derape avèk videyo a. Se yon videyo ki vrèman enpòtan, ki ap fè aktyalite sou titoryal. Sa l ap enpòtan. Ou menm zanmi mwen, swiv byen, envite zanmi w ki pa t ko konnen pou yo kapab vin pran enfòmasyon. Ok, nou pral derape. Kisa nou kòmanse fè? Nou antre sou Google ak, nou antre sou Google. Kote ou antre sou Google pou kapab kòmanse, ya, open chan. Kisa ou pral fè la? W ap sèlman ekri, m pa konn nan ki lang telefòn ou ye a, mwen menm pa m nan espanyòl, se crea una cuenta AdSense, ok, m pincha sou li. Pandan w pincha sou li la, w ap wè la yo ba w plizyè enfòmasyon la, yo ba w nimewo 1, nimewo 2, 3, 4, 5, 6, mwen menm m pa gade ale sa, kote ke ki di w anlè a ki di w Google AdSense Valoramos su contenido Google Chile, ok, kisa w fè? Ou pincha ladan l. L ap dewoule. Ok. Si w ap swiv byen la, kote ou wè pòtre sa, nèg ki avèk gita, w ap wè kote misye ye la, misye poze l la avèk gita l nan men l la. Ok. L ap pran lekòl la, l ap jwe gita la, se menm la nou pral derape. Kisa w pral fè la, w ap derape. Kote ki di w comenzar, m pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, ou menm w ap mete l. Kisa l di w la? Li di w crea un contenido lleva tiempo, hacerlo rentable, debería de ser rápido, ok, nou menm, la, ou konnen lang nan se pa lang pa nou li te ye. Kisa m pral fè la mwen menm? M vin la m pintcha l. Dèske ou pintcha l la, ou al ladan l, yo mande w yon votre site web. Votre site web la, kisa ou sipoze fè la? Yon egzanp. Ok, W, W epi ou mete non Oli. Se Oli. Oli Faustin. Epi ou mete pwen com. Epi ou fè souvan, yo mande w email. Ya, ok. W ap swiv byen la. Premye an, www.olifaustin.com. Ok. Anba, ou mete non email la, se olifaustin.com. Ann ale, nou derape. La ki di konsa, recevez des informations utilisées sur AdSense à cette adresse email. Ok. Epi yo di mwen, enregistrer et continuer. Ya. Dèske yo te di m kontinye la, yo di konsa, Google AdSense. Pi devan ki di, li di rejistre. La sa w gade, li di Oli Faustin, utiliza una cuenta diferente. La, ok. Kisa yo di? Yo di w cambia esta información. Ou pa gen anyen w ap fè la. Ann ale. Nou derape. Kisa nou fè la? Nou pa fè anyen la. Yo di w seleksyone, seleksyone, seleksyone su país o territorio, ok? M pincha. Sa depan ki ou menm peyi w ap viv la. Dayè mwen si m ap viv Chili, mwen chache peyi Chili pou m kapab mete l. Ok. N ap derape. Dayè mwen m ap viv Chili. Ok. M mete Chili. Ya. Kote m fin mete Chili, nou kontinye la. N ap kontinye la. Yo di w kontinye. Ok. W ap pase. W ale. W ale nèt. Ok. Kisa yo di w la? Yo di w la, si m ta pran pou m li la, anpil. Comunicación con relación a su uso de los servicios Google podría contratado un contratado con referencia, anuncio de servicio, mensajes administrativos y cualquier otro tipo de información. Usted puede optar por no recibir alguna de dichas comunicación en la configuración de su cuenta. Para obtener información sobre la forma de contactarse con Google, consulte nuestra página de contacto. Ok? La, kisa nou di? Yo di si le acepto el acuerdo, ok, m ba l la, m pincha l, ok, m koche, epi yo di crea una cuenta, ou pincha l, ti ekriti ble a, ya. Ok, la toujou ki di w, wè la, yo ba ou 3 ti enfòmasyon la, yo di w telefòn, tablèt, laptop, oubyen konpitè ya, egzak. La ki di w comenzar, ou pral comenzar la. Kisa w fè, ou pincha ladan. Ok. Lè w fin pincha la, kisa yo di w la? Yo pale w la, yo di información de cliente. Información de cliente. Detalle de la dirección de pago para garantizar que reciba los pagos debe proporcionar su dirección. Y necesitamos este dato para enviar información importante acerca de su cuenta. Información del cliente, tipo de cuenta individual. Egzanp, la lè w pincha la, yo ba ou, yo di w, empresa, èske se kont empresa ou gen oubyen yon kont individual? Sa vle di ke ou pa gen kont empresa, ou gen yon kont individual, ou ba l nan individual, ou pincha nan individual. Ok. Dèske ou fin antre nan individual, kisa yo mande w? La kounye a, yo mande w adrès, yo mande w premye adrès, adrès nimewo 1, egzanp, si m gen adrès sa ki se Pablo Neruda, m mete, egzanp, Pablo Neruda, ya. Dezyèmman, yo di línea 2, la dirección, m ap konfime l toujou, Pablo Neruda, 90 99, ok. La yo mande m código postal. Mwen menm código postal mwen ki se 91, ya, ciudad. N ap swiv byen, yo di ciudad, la yo di pou provincial, Región Metropolitana, ok, pincha l. Región, sa vle di ke vil kote ou ye a, yo di w chèche, m ap chèche. Metropolitana Santiago, sa vle di ke m ap viv Santiago. Ok. Yo di ciudad. Nan ki peyi, nan ki vil m ap viv, nan ki komin m ap viv, mwen viv nan Lo Espejo. Ok. Yo mande m nimewo telefòn. Sa vle di ke nou prèske fini. Yo mande m nimewo telefòn. W ap mete nimewo telefòn nan pou yo kapab voye demann pou lè y ap voye yon demann pou ou. Ok. Mete nimewo telefòn nan ki se, ya, ok. Yo di w enviar. Ou pral enviar pou le moman la. E, ou enviar. Ya, zanmi m, depi w fin fè sa, tout bagay fini. Yo di w message de texto, SMS o llamada de voz. Sa w vle pran, ou chwazi sa w vle pran. Egzanp, mwen menm m pran mesaj SMS. Ok. Epi, yo di obtener un código. Sa vle di yo pral voye yon código pou ou, la pou kapab valide email la. Ann swiv. Sa vle di ke nou pral tann código a. Ya, ok. Sof ke yo voye kòdigo a pou mwen. Kòdigo a se 81. N a swiv byen, kòdigo a se 81. Se konsa ou menm ou kapab fè travay la. 81. 81. 43 91. 43 91. Ya. Epi, enbyen. Zanmi, m panse ke tout bagay sa li vrèman enpòtan pou ou menm ki gen chanèl YouTube ou ki ap ba w pwoblèm difikilte. Pa bliye abòne avèk chanèl Eliska Jean Elie a. Si w bezwen vrèman enfòmasyon, antre ekri Jean Elisca, ou ekri Jean Elu Elisca, l ap monte epi w ap jwenn tout enfòmasyon la. Ok? La, nou gentan gen yon kont AdSense ki di w enskri data cliente cap AdSense 11 14 53 91 43 41 80 59 68. Mwen gentan kreye yon AdSense. Sa vle di AdSense sa gentan kreye. M panse ke tout moun konprann la, ou fin kwoche la, li di w listo. Si w bezwen enfòmasyon, pa bliye abòne avèk chanèl la chak fwa m lage yon videyo pou kapab jwenn notifikasyon an. Se pou sa mwen la, pou m pote bon jan enfòmasyon pou nou. Ok. A pwochèn fwa, zanmi mwen yo, m panse ke nou se konprann tout bagay. Yo di w ke kontinye sin verificar. Sa vle di ke ou verifye travay ou la. Sa vle di ke ya, travay ou a, listo. Yo di w gracias, obtener el código nuevamente. Exactamente, la l kwoche la. Ok? Zanmi mwen yo, se te yon bèl plezi, mwen te la ansanm avèk nou. Fè plezi, fè kè m kontan, mwen menm pou m kapab toujou pote bon ti jan enfòmasyon pou nou. Ok, tchaw tchaw, bye bye.